Bonswa tout moun, se DF la show ki back ansanm avèk nou jodi a nan yon nouvèl videyo. Jodi a la mwen vin pale avè nou de yon aplikasyon kote ou ka fè lajan sou li. Se toutafè reyèl, se pa anak, se pa fos ditou. Mwen mwen eseye l e gen kòb ki moute sou kont mwen deja, se toutafè nòmal. Jodi a la mwen vin pote kijan pou ou ka jwe l, kisa ou fè sou li. M ap di w, make sure abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, peze ti klòch la pou te ka jwenn tout dènye videyo ke nou lage yo. M ap di w touswit ann antre nan videyo a. M ap di w w ap jwenn lyen aplikasyon an pou w telechaje l nan deskripsyon videyo a. Li disponib ni sou Play Store ni sou App Store. App Store. M ap di w ann ale. Ou prale men non aplikasyon an, Clips Clap. Clip Claps. Ou klike sou li. Mwen, lè w fèk telechaje l, l ap mande w pou ranpli kondisyon yo, ou mete non, email ou, bagay sa yo. Men kòm mwen, mwen te gentan telechaje l deja, w ap wè la, mwen gen, eskize, mwen gen 1 dola pwen 16. Sa vle di mwen kòmanse fè lajan sa. Sa se pwen pou m chanje ki pou ban mwen lajan reyèl. M ap di w, m pral montre w tout verite, m pral montre w kote yo te voye lajan sou kont mwen deja. M pral montre w, wi, men ni. Men ni. Si nou wè la, sa se sou kont PayPal mwen, fòk e PayPal pou gen pou te ka itilize l, w ap wè. W ap wè tout sa l di m yo. Mwen resevwa, kòm, mwen resevwa 0.10 dola alèd men ni, de Clip Claps. Men ni. Men ni. Pou nou pa di manti, mwen fè l, mwen eseye l anvan mwen pote videyo a ban nou. Men ni, n ap tounen sou aplikasyon an. Ban m di w, aplikasyon sa ou ka gade videyo sou li. Ou ka gade videyo, ou jwe, men tout videyo sa yo, mwen p ap mete son ladan yo pou yo pa gen, si yo ta gen copyright sou yo, pou mwen pa pran ladan yo sou YouTube. Men sa e videyo funny yo ye, ou ka fè tout jounen ap gade videyo. Chak lè w ap gade videyo, w ap gen chans genyen sa yo. W ap gen chans genyen sa yo, e sa yo, ou pral chanje yo pou yo te ka vin lajan reyèl. Ok. Sa se kòfrefò kote pou mete lajan. Men sa se yon spin m gen pou m ouvè l talè ban nou sa. Dezyèm nan se open pou te ka jwenn, pou te ka jwenn sa yo, pou te ka fè lajan. Sa se raf. Nou tout konn sa raf. Mwen gen 60 pousan sou 150 pou m patisipe. M ap gen 10 dola. Wè, 10 dola. Si m patisipe, epi tou, li gen 10 dola ladan l, si m klike sou sa, 10 dola, mwen jwenn 10 dola, m ap gen 10 dola sou kont mwen. Dezyèm nan se 10 dola pou Amazon, mwen gen 32 sou 120. Twazyèm nan se 1 dola, mwen gen 5 sou 20. Sa vle di, mwen poko prè. M ap klike sou premye a ki di w spin. Spin nan se yon sòt de tiraj oubyen lawoulèt, m te ka di sa an kreyòl, kote w ap genyen chans pou jwe l chak 24 èdtan. Chak 4 èdtan, eskize m. Y ap mete pou ou, w ap wè lucky spin. Sa vle di, la, kou peze sa, m pral montre w, w ap gen chans sou sa l tonbe a, se li menm w ap gen. Montre w. Kòm mwen gen youn, mwen montre nou. Ou peze spin, ou klike sou li. Spin. Epi w wè l ap woule, sa l tonbe a ou gen chans genyen l. La, ou wè m te gen 1 dola pwen 16, la m gen 1 dola pwen 17, sa vle di mwen gen yon santim. Verifye, la m gen 1 dola pwen 17, kounye a m pral rewoule l ankò, m te gen 2, m pral rewoule l ankò, tout sa m tonbe a, se li menm m ap jwenn. La mwen pa fè lajan, se mwen tounen fè e login ankò. Ok. W ap wè la. Ok, mwen tounen. Mwen retounen kounye a 0, m pa ka jwe l. Se chak 4 èdtan, y ap ba ou, ou wè mwen gen 1 èdtan, 38 minit, 50 segonn. Ann tounen. Wè la, ou wè sa yo vle di m kòb mwen an monte. Kòb mwen an monte. W ap ka etire, w ap ka etire kòb sou li alèd de kont PayPal ou, lè w rive nan 10, 15, 20, 30, 40, 50 dola. Sa pral depan de ou menm. Nou prale, nou pral pran open. Open. W ap wè la mwen genyen, mwen genyen 2158 e clap coin. Yo ban mwen 3, se pa 100 yo ye. W ap wè li miltipliye, wè 50, 100, 100, felisitasyon. W ap wè li vin monte, m te 2158, kounye a wè l 2508. Ann ale, nou gen yon again ankò. Ok. Ok, nou prale nan twazyèm nan ki se open. N ap klike sou li. W ap wè sa e rav pou e Amazon. Mwen genyen youn. Ok. W ap wè kounye a li 3108. Ann ale ankò. Paske mwen pa vle fè videyo a ni long ni twò kout pou te ka konprann sa m ap fè a. Wè. Ou peze l, ok. Nou wè m gen 3258. Gen ankò, e 5 li ye, jiskaske m fè 5 lan. Si m fè 5 lan, nou manke youn. Ann ale. Ann ale. Ok. M fini sa. La nou prale nan lòt pati ki make open nan ankò. Nou wè m gen 3908. Nou prale. Sa, se 50 coin li ban mwen. Epi la m gen 4058. Ok, sa vle di la mwen fin jwe tout sa mwen te gen an. Ou wè konfrefò a vid kounya. Si w bezwen ranpli, ou al gade. Ban m montre w. Ou al gade tout videyo sa yo k ap pase a. Se videyo funny ou ka fè jounen ap gade yo. M ap di w, ou ka kreye pwòp videyo pa w. Men atansyon, pa kreye l ansanm, pa pran videyo TikTok met sou li. Paske li pa vle, TikTok pa vle sa ditou. Ou konnen TikTok nan yon gran pwoblèm la ansanm avèk Facebook, avèk ameriken, kote TikTok, ameriken vle pou yo achte TikTok oubyen pou yo elimine l nan mond lan, paske yo remake nan konbyen ane ankò TikTok ap pi popilè ke Facebook, ke tout lòt rezo sosyo. Mwen, mwen itilize TikTok. Si ou gen yon ti videyo ou bezwen fè, men li gen filigràn TikTok la, lè m di w filigràn, w ap wè gon kote ki make TikTok, ou bezwen retire l, m ap di w retire TikTok la anvan, epi tou retire son ki te anba l la, mete pwòp son pa w, pou te ka mete l sou aplikasyon sa. Ok, nou te ale nan Sa se pati videyo. Ou ka follower moun. M ap montre w, klike sou moun nan. W ap wè moun sa gen 44 follower. M ap di w lè w fèk antre, lè w fèk antre sou li, sa pou fè, ou mèt al follower anpil moun. Tank ou follower moun, e konsa moun ap follow, ap vin follow w tou. M montre w. Yon videyo funny anpil, w ap wè yo fout misye yon kalòt, wè misye pantan. Gen videyo pi bèl ke videyo TikTok yo sou li. M ap di w sa se premye pati a, dezyèm pati a, m pral montre w. Ok, kounye a nou prale me. Me an sa vle di se mwen menm pèsonèl. Sa e notifikasyon. Sa e notifikasyon ke yo voye ban mwen. M ap di w yeah, men tout notifikasyon sa yo. M ap di w my la. M ap di w sa se pwòp videyo. Sa e videyo mwen, mwen fèk mete yo sou li. W ap wè tout videyo sa yo, ou kapab fè lajan avèk yo. Chak lè yon moun gade l, yo ba w pwen, yo like li, se kòb w ap fè. W ap wè, moun sa ban m 89 clap, li ban m 86, li ban m 12, li ban m 11, tout sa e lajan. My clap, sa se moun mwen bay mwen menm tou. Chak lè mwen montre w, m ap tounen apre sa. Sa se lòt bagay, m ap montre sa yo nan dezyèm pati a. Pou montre w chak lè ou fè konsa, ou j'aime videyo a, ou bay moun lajan. Ok. Kounye a m pral montre w kijan pou chanje e clap coin yo an lajan reyèl. Ou prale sou li. W ap wè la m gen 4058. Ou wè gen yon kote ki make. E si se pou mwen, m ap viv Chili, ou wè 31.80.CLP. Sa se kòb Chili a. Si se pito sa se dola. Kòm an dola l ap chanje, ou wè 4000 lan, w ap wè gen yon kote ki make Cash Exchange. Ou klike sou li. Ou wè l ap di w, li di w, bon, m fè yon ti tounen, m fè yon ti tounen tou piti. Ou wè konbyen kòb mwen te gen? Mwen te gen 1 dola pwen 17. M tounen ankò pou m montre w konbyen kòb la vin ye. 1 dola pwen 17, ou klike sou chanje a. Ou wè li di m konsa pou 1 dola pou 4.4058 e clap coin an, clap coin an, m ap gen 4 pwen, m ap gen 4 santim. Ou fè wi. Done. Ok, kounye a wè, kounye a m rete 58 clap. Sa vle di mwen gentan chanje l an lajan reyèl. Men ni, kounye a m vin gen 1 dola 21. M ap di w kounye a si w ta bezwen itilize kòb sa, ou klike sou li, koz se alèd de 10 dola pou pi piti pou retire l. Si w wè m klike sou 10 dola, l ap di m konsa, kont mwen an ensifizan. Ou wè? Li di m kont mwen an ensifizan. Mwen kwè m ap fè 10 dola avan vandredi, avan samdi rive. M ap fè yon lòt titoryèl nan pati 2 a, m pral montre w kijan pou transfere kòb la sou kont PayPal ou. M di w, e gon lòt aplikasyon kote ou ka play, ou ka play, e ou ka play videyo yo san ke ou pa peze telefòn nan. La ou ka mete telefòn nan, ou al yon kote, lè w vini, ou jwenn pil kòb kòmanse ap fèt san ke ou pa manyen telefòn nan. Men, se nan dezyèm pati a m ap vini avè l pou nou. M ap di w avan tou, lè w rive 10 dola, w ap retire l, yo p ap ba w tout 10 dola. Y ap ba w 9 dola 75. Y ap pran 25 santim pou taks. M ap di nou se la m rive avèk premye pati a. Swiv dezyèm pati a pou nou te ka wè tout lòt bagay ke mwen potko di. M ap di w lyen an nan deskripsyon an pou te ka telechaje l. M ap di w CDF la shoot. Tchaw tchaw. N ap jwenn nan lòt videyo ankò. Ok.